Bonjour, bonsoir tout fanatik Good News Haïti yo, kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl paw la, metew alèz ou lakay ou. Èske n ap oblije viv avè l? On lòt pwen dentèwogasyon. Donk, Guerrier pa gen nouvèl, yo pa fè anyen pou Mèt Edime. Se on fanmi tèlman, fanmi sa tèlman chè avè m, m ap di w sa sensèman, se kòm on kout tonè. Lè m te fin aprann nouvèl lan, Mèt Edime, nou gen de trè bon rapò e nou konnen lekòl mwen te prèske nan menm andwa, nan menm lokal menm avèk Mèt Edime, e tout frè yo gen yon senpati pou mwen, se yon bagay anraje. Donk, jij enstriktè Edime, bon menm ekri m pa gen, m prèske pa gen kouraj. Gen de kafou ou byen a yon moun, Guerrier, gen de sitiyasyon l ap viv, ekri l, ekri l kwa? Pou di l kwa? Sof ke nòt solidarite etidyan, nòt lòt avoka, manifestasyon avoka nan vil Tigwav, ou rele yo. Men, ofon vrèman, ki efè? Ki efè l ap fè? Paske jodi a la fè 8 jou, hein, 8 jou, 8 jou, 8 jou, zanmi oditè, yon pè de fami, san l pa vwayaje, epi san l pa lopital, li pa wè pitit li, li pa wè madanm li, li pa wè manman l, li pa wè papa l, li pa wè frè l ak sè l. Donk, souvan, m konn eseye dèfwa ou mete w nan sitiyasyon fanmi sa yo pou konn kisa y ap viv. Men sèl bagay nou konnen, Guerrier, kesyon kidnaping nan, se pa yon mens afè ann Ayiti e fòk gen de mezi ann ijans ki pran pou n pa mande popilasyon ayisyèn nan pou l al viv avèk sekèl sa a. E yonn nan mezi yo se jwenn ranfòsman ou jwenn akonpayman pou pèmèt polis nasyonal la, inite nan lapolis nasyonal la ki ap batay nan kesyon sa kapab genyen plis kapasite, ranfòse kapasite l pou konbat fenomèn sa. E nan sans sa, Bob C. Guerrier, nou aprann genyen plizyè polisye kolonbyen ki an Ayiti pou ranfòse inite nou genyen nan lapolis lan k ap batay kont kidnapin. Aktyèlman, wi, gen yon delegasyon polis kolonbyèn nan ki sou plas e se a inisyativ, se sou inisyativ pito Biwo Entènasyonal Stipefyan ak Aplikasyon Lalwa, manm polis kolonbyèn nan rive an Ayiti nan kad misyon espesyal sa e se direktè jeneral polis nasyonal la, direktè jeneral AI polis la, Léon Charles ki t al akeyi yo nan ayewopò entènasyonal Pòtoprens, selon yon tweet anbasad amerikèn nan Pòtoprens ki konfime rive delegasyon polis kolonbyèn nan an Ayiti nan kad misyon espesyal sa a, wi. Tweet anbasad la di yo vin travay avèk polis nasyonal la pou ranfòse kapasite inite anti anlèvman ki genyen nan polis la, yon kolaborasyon ki rive nan yon moman kote zak kidnapin yo, yo rekòmanse pou la pli bèl nan Pòtoprens. Antouka, komin Site Solèy, li kontinye ap fè fas kare avèk de sitiyasyon vyolans. Vyolans yo, yo vin pi vizib nan komin nan, kote anpil rafal kout zam otomatik ap chante nan bidonvil sa depi kèk jou. Abitan nan site a, prensipalman moun Laplèn Gèrye, ki ap konnen yon moman estrèmeman difisil, paske vi pwoksimite jewografik yo avèk site a, paske rafal yo se kòmsi nan lakou yo y ap tonbe, kote timoun ap kriye, yo mande otorite konsène yo pran tout dispozisyon rapid vit pou mete fren nan sa k ap pase nan komin sa a ki sanse lage pou kont li. Jean Georges Blaise t al vizite komin nan yè. Sa fè kèk semèn depi sitiyasyon pa bon nan Site Solèy. Kote konfli lagè chen manje chen an rekòmanse pou laplibèl ant diferan gwoup ame k ap toke kòn yo. Sòti yè swa pou louvri maten madi 23 fevriye a, se gwo rafal kout zam otomatik nan diferan katye tankou Bouklin, Laplèn prensipalman zòn Tènwa ki bare ak gwo wòch pandan jounen an. Yon sitiyasyon tansyon k ap pèsiste plis pase 2 semèn aprè lanmò plizyè endividi, pami yo yon ti demwazèl 12 lane ki te tonbe anba bal nan zòn Duvivier. Sa k ap pase la a inakseptab, selon Ti Fito ki swete otorite an plas yo, prensipalman lapolis aji vit pou anpeche pita pi tris nan kominote a. Gen anpil moun ki kouri kite kay yo, zòn nan trè tris, e n ap wè zòn nan, gen anpil kote nan zòn nan ki te bloke. Rezon ki fè yo te bloke zòn nan, se yon fason pou pwoteje menm moun k ap pase e menm moun nan zòn nan pa t viktim. M panse jodi a n ap fè avèk yon apèl avèk Leta santral. e tout moun nan peyi a pa ka kouri kite kay yo. On moun monte on blòk e pou fè kay de nos jours li pa fasil. Chak kote pou on moun fè kay pou rete pou wè se bandi k ap fè w kouri kite kay la, li pa lojik. M panse fò Leta santral pote lamen fòt a sa k ap pase a. Akoz klima sa a, sikilasyon machin pa t fasil pou jounen an nan zòn Kafou Vensan, sa ki te lakoz yon blokis tèt chaje sou wout nasyonal nimewo 1 an. Lekòl pa fonksyone non plis nan site a si n kwè Mercilia Luma, kòm abitan Premye Site ki pa kache santiman l non plis sou sa. Non, lekòl poko fonksyone. Depi kilè? Bon, depi semèn lekòl la, depi aprè kanaval la nou pa gen lekòl. Donk se sitiyasyon ki fè sa la? Wi, paske depi pwofesè yo tande bal, gen pwofesè ki pa ret nan site, depi yo tande bri bal la, yo pa ouvè lekòl. Kankou maten an lekòl la t ap fonksyone, direktè an annik vini l wè bri bal yo, l ale. Poukisa selon ou menm kòm abitan Laplèn Tifito ki koz tout dezòd sa yo ap pèsiste jiskaprezan? Vizyon nèg yo, se anvayi zòn nan, kontwole CPS tou. Se kontwole tout endistri ki nan zòn nan pou yo vin ba yo gwo presyon e moun Laplèn pa abitye a jan de sistèm sa a. Nou mande Leta santral pran responsablite l paske moun Laplèn pa kab kouri kite zòn yo ankò, menm jan moun Dèlma pa kab kouri, menm jan moun Lasalin, Dèlma 2 ankò pa kab kouri, moun Petyonvil pa kab kouri paske fòk Leta pran responsablite l pou l defann peyi a e pou l wè nan ki nivo pou l mete sekirite nan peyi a. Se pa sèlman sa ki bay tèt chaje anba a. Abitan site a ki pa konnen ki sen pou rele ankò, ap rele anmwe yon lòt pa poutèt fatra, dlo sal ki achte divès katye lajan kontan, sitou aprè pasaj ti lapli a, makònen ak lapli katouch ki koz yon bann fanmi ozabwa nan Site Solèy. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Vwala pou sitiyasyon nan Site Solèy, Jean Georges Blaise, kote ou sot raple nou la, rafal kout zam kontinye ap tire, men vyolans lan li pran yon lòt fòm nan sid kapital la, kote tout enfòmasyon yo rapòte majorite kidnapin ki fèt yo, y ale nan direksyon sa. Konsènan dominiken ki kidnape wikenn nan, toujou pa gen twòp enfòmasyon ki filtre sou demach ki angaje pou ta rive jwenn liberasyon dominiken sa yo. Antretan, genyen anbasadè dominiken an ann Ayiti ki revele peyi l pa gen entansyon lanse okenn operasyon militè pou libere konpatriyòt li yo ki toujou anba men ravisè yo. Anbasadè peyi vwazen an ki akredite nan peyi a demanti konsa rimè ki te lèse konprann Sendomeng t ap pare pou entèvni Ann Ayiti, lò l depeche ekip anti-teworis ki te deja sou plas ann Ayiti pou vin libere Dominiken yo kidnape depi samdi nan rantre sid kapital la, otorite 2 peyi yo toutfwa rete an kontak pèmanan sou dosye an, selon anbasadè Fakouk Miguel ki yon fwa ankò voye jete tout enfòmasyon ki lèse konprann Dominiken yo ta ap pare pou fè yon entèvansyon ann Ayiti. Menm lò minis defans dominiken an Carlos Luciano Diaz Molfa te deklare nan jounal Listin Diario y ap fè tout sa ki nan posib yo pou pèmèt dominiken yo kidnape ann Ayiti yo tounen lakay yo avan lontan. Minis defans lan ki fè konnen li si gouvènman ayisyen ap travay nan sans sa pou rive libere dominiken yo pandan l konfime otorite Pòtoprens yo te mande yo soutyen nan sans sa san toutfwa bay twòp detay. Antouka li mande Dominiken ki pral ann Ayiti yo pou yo vijilan paske sitiyasyon Ayiti a delika. N ap raple dominiken yo te kidnape wikenn nan nan rantre sid kapital la. Se 2 frè Michael Enrique ak Antonio Jerel Campusano Félix yo t ap travay kòm teknisyen pou sosyete pwodiksyon sinematografik Musca Group. Yo kidnape yo samdi an nan zòn senkyèm avni Bòlòs nan moman yo te nan yon kòtèj t ap rantre sot tounen yon fim nan Jakmèl. Yo kidnape yo ak tout entèprèt yo, yon ayisyen ki se Albert Junior Agusma yo konnen sou non Ti Nèg. Fò n fè konnen PR resòtisan nou yo ki an tè vwazin, yo gen anpil enkyetid sou anlèvman sa a. E non sèlman enkyetid, yo gen enkyetid sou avni yo, sou demen yo an tè vwazin. E lè nou konnen anpil nan dominiken yo se moun ki aji avèk anpil emosyon e yo kòmanse ap jwenn fidbak sou sa k pase ann Ayiti. efiyan nan travay yo, nan rapò y ap devlope avèk dominiken yo. Yo menm sou wout pou lanse yon kri bay mesye ravisè yo pou fè yo konnen se kalamite yo, se tray yo davantaj y ap ogmante lakay vwazen an Repiblik Dominikèn. E yo fè konnen ke kontrèman avèk jan sitiyasyon an ye an Ayiti, men an tè vwazin nan, yo jwenn ti degaje, yo jwenn ti djòb nan chan, etsetera. Donk, se ogmante sitiyasyon yo. Men donk, gen anpil pridans, jan w sot di an, Pierre Renel k ap jwe otou de kestyon sa a. Se ka chèf gouvènman an, Joseph Jouthe, ki li menm fè konnen ke li tande enfòmasyon yo, menm jan a tout moun, enfòmasyon ki ta lese kwè ke sòlda dominiken ta deja, enben, ap prepare pou rantre sou tèritwa lan a la rechèch de dominiken ki ta kidnape premye minis Joseph Jouthe avèk anpil prekosyon e sitou lè nou konnen ke se 2 pèp ki pataje yon sèl zile, donk yo pa ka annik rete yon bon moman epi yon bon maten yo debake bridsoukou konsa, tout bagay yo gen yon prensip, gen yon jan pou l fèt. Nou konprann PM Jouthe e ki li menm tou te tou pwofite pale avèk mesye ravisè yo. N ap tande chèf gouvènman an. Mwen menm, mwen se premye minis tout kalite moun. E n ap viv nan yon peyi demokratik, tout moun di sa w vle, tout moun panse sa w vle. Men rayi chyen di dan blan, m pa kwè lapolis nasyonal janm gen yon premye minis ki renmen yo konsa e ki gen de trè bòn relasyon avèk pnh. Mwen swete ke atis la la resezi l, paske m konnen l kòm yon bon rapè. Bon, m pa konnen si se yon bon politisyen. Bon, m swete ke li aprann fè politik e li aprann itilize byen bouch li lè l ap pale, paske politik se pa rap. M pa minimize l ni demanti l, paske m panse se yon pwoblèm de konpreyansyon, paske se pa chak moun ki gen menm aptitid ni menm atitid non plis. Ou konprann? Mwen jis padone sa, e paske mwen tande anpil vye pawòl deja nan lari a, bon, pwobableman li kontamine pa fos enfòmasyon, move pawòl ke moun ap di moun. E yè swa ankò, mwen t ap tande yon polisye aktif oubyen yon èks polisye, li rete pou m verifye sa, sou rezo sosyo ki fè de deklarasyon ki ase grav, ki di ki li menm men ki kalite gwoup moun, men ki gwoup moun ki nan kidnaping nan. M kwè se yon polisye ki rele Grèg oubyen Grégoire, se non sa a m te tande, mwen mete pou yo verifye pou mwen. Se pa ke nou menm nou bese lè bra. Sa di lapolis kontinye ap travay e fè filature yo e n ap pran tout dispozisyon pou omwen nou mate cette histoire de kidnapping nan peyi a, paske jan w sot di la ki pran anplè ki vrèman, vrèman enkyetan nan peyi a, n ap travay sou sa. Komisarya Gran Ravin nan se te yon chòk pou mwen e m panse l se yon chòk tou pou tout sitwayen, pou tout moun ki nòmal nan peyi a. Men mwen konnen tou ke Enspeksyon Jeneral Lapolis la avèk tout dcpj, y ap ankete pou yo konnen egzakteman sa k pase a e kèlkeswa moun ki fotif nan sa, y ap pini l. PM, pa rapò avèk toujou menm ka kidnaping nan, pa rapò avèk Dominiken yo, èske ou pa panse ke se posib pou pa wè ti pwoblèm avèk peyi etranje? Bon, m fè tout jounen an nan konvèsasyon avèk lèzotorite dominikèn. Nou sanse ap travay a de sou li. Malerezman, se te yon konvwa de 22 oubyen 20 veyikil selon enfòmasyon ke m genyen. Yo rantre nan peyi a. Nou pa konn ki kote yo pase, ki jan yo pase. Ou konnen nou gen yon fwontyè ki se 4 ou 5 pwen sèlman nou kontwole sou li. Moun pase nenpòt kote. E nan menm kopi paspò ke m wè yo, mwen menm wè yon paspò yonn nan dominiken yo ki ekspire. Sa di se malere ke yon konvwa konsa ap antre nan peyi a, les autorités du pays n'étaient même pas au courant. E selon enfòmasyon m genyen, te gen 2 patwouy polisye ki te avèk yo, de l'UDMO je crois, men m poko sur de sa paske mwen mande plis eksplikasyon nan wo eta majò lapolis la pou m konnen èske yo te otorize pou akonpanye konvwa a e nan ki kondisyon tou yo kidnape 3 moun yo. E maten an m pale avèk plizyè moun ki te ki konsène pa montaj film sa ke yo t ap fè Men n ap travay sou dosye yo, nou pre, m panse enpe aprè midi a nou ka jwenn yon solisyon a sa. Mèsi. Vwala. E donk nou t ap tande chèf gouvènman an, donk Joseph Jouthe, ki non sèlman pote presizyon, pa presizyon, piske li pa twop apwofondi sou sa k rive nan komisarya Gran Ravin nan, byenke nou te bay enfòmasyon yo deja. Donk, n ap tann presizyon wo eta majò lan, n ap tann presizyon klè nan men CSPN nan, n ap tann presizyon egalman nan men PM nan k ap plis apwofondi sou kesyon an, paske fòk fanmi polisye yo konnen ki sa k te pase egzakteman. Gen enfòmasyon k fè konnen ke yo ta dezame yo, pran tout zam ki te anndan. Si yo te dezame yo, yo pran tout zam ki anndan an. Ki kalite de zam ki nan lari an? E yo pale de anpil minisyon. Donk, ou dwe ban nou plis esplikasyon, chèf gouvènman, kòm chèf CSPN. Donk, otou de kesyon dominiken yo, PM nan, li klè, Guerrier. Donk, presizyon PM nan, e p ap kite nou nan dout davantaj, sè ke yo okouran gen anlèvman efektivman, men kesyon deplwaman lame dominikèn sou sòl lan, li pa twòp enfòme. Wi. Anfèt, selon Nouvelliste ki ekri yon tèks yè swa, donk yo di ke otorite dominikèn yo, anfèt, nan tit lan yo di, pa gen asistans Repiblik Dominikèn pou moman sa a, se presizyon Premye Minis Joseph Jouthe ki di ke otorite dominikèn yo efektivman ofri yo asistans yo aprè kidnaping 2 resòtisan yo samdi pase a nan antre sid kapital lan. Yo efektivman ofri nou asistans teknik yo, men se poko à l'ordre du jour pou moman sa a. Se sa chèf gouvènman an konfye, donk ki se responsab CSPN nan. Donk li pale ak Le Nouvelliste madi 23 fevriye an. Nou pral travay ansanm ak Repiblik Dominikèn sou tout aspè sekirite nan nivo fwontyè lan e pataje enfòmasyon nan nivo dwàn yo. Kolaborasyon sa yo aksantye aprè kidnaping 2 resòtisan yo an tèm de transfè denfòmasyon, de konesans dè 2 kote. Se sa Joseph Jouthe fè konnen, donk pa plis ke sa kòm presizyon pa rapò a evantyèl ou di mwens enfòmasyon ki t ap sikile kòm kwa militè dominiken ta genyen lide pou ta entèvni pou al rekipere 2 resòtisan yo ki toujou anba men bandi yo ke yo te kidnape nan rantre sid kapital lan samdi. Fò nou fè konnen ke konpè Gal ap kwizine seryezman kèk enfòmasyon la, vi konnen lang nan e lang li, gen kèk bagay k ap tonbe, e toutalè nan ti koze nan panyòl la, se si ke nou kapab gon plis. Donk, il n'est que d'attendre. M salye plis de 3000 moun ki sou platfòm sa a. M kwè se sou Facebook lan, se sou YouTube lan, se sa. Se sou Facebook lan ke nou a prè de 7000, n ap vanse. Salitasyon pou yo e nou apresye moderasyon ke yo fè jès nan okazyon an pou fè vwayaj sa ansanm ak nou. Avan PRR, n ap vini avèk anbasad amerikèn, pozisyon anbasad amerikèn nan nòt sa a, kote ke yo mete l deyò, ann di yon jou menm aprè entèvansyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, pa vyo konferans nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Enben nan nòt sa a, anbasad amerikèn fè konnen ke gouvènman ayisyen an dwe mete yon tèm definitivman avèk kestyon gouvènans pa dekrè a. Se sa ke yo rekòmande anbasad amerikèn nan peyi Dayiti nan yon tweet ki date 23 fevriye 2021. 23 fevriye 2021, anbasad amerikèn ann Ayiti fikse yon lòt fwa ankò pozisyon l sou kriz sosyo politik sa a k ap wonje peyi a seryezman. Anviwon 24 è aprè entèvansyon Jovenel Moïse nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, anbasad amerikèn egzòte dirijan ayisyen yo pou yo sispann dirije avèk koze dekrè sa a. Gouvènman ayisyen an dwe mete yon tèm nan peryòd sa a ki trè aktyèl, gouvènans pa dekrè sa a. Se sa n ka li nan tit lan. De se fè, enstitisyon an plede an favè sa yo rele stabilite politik. Li di se yon gouvèneman stab, demokratik, ki plènman reprezantatif ke yon seri de pwoblèm ap kapab abòde definitivman, tankou kesyon vyolans, kòripsyon, vyolasyon dwa sivil, dwa imen, yo kapab trete de manyè siyifikativ se lè nou pran vwa sa a. Fòk nou raple ke enstitisyon an deklare ke l ap soutni gouvènman ayisyen an nan kad reyalizasyon pwochèn eleksyon. Hein, Doussen cho? Wi, se konsa, wi. Ah, on ti tap amikal. On ti tap amikal, on ti tap sou do men. Wi. Ah wi. N ap raple, Pierre Renel, donk, paske nou plis mete aksan sou 2 dominiken yo, men gen yon ayisyen tou, yon jèn ki. Ti nèg. Wi, ti nèg, ki li menm, m kwè li nan fakilte lengwistik, si m pa twonpe m. Donk, gen mouvman dayè ki te fèt pou li tou, pou kapab mande liberasyon l. Donk, se 3 moun, pou n pale konsa, ki nan men mesye yo, yo te pran ansanm, ki t ap sòti Jakmèl nan kad tounaj film sa a. Ankò yon fwa, donk, nou swete ke mesye sa yo, yo rantre lakay yo pou al jwenn fanmi yo. Yo prezante Ti Nèg tou kòm on lengwis, li se ta on powèt, entèprèt mesye yo tou. Donk aktyalite an blije nou pa ka tann ti koze nan panyòl vrèman pou nou kapab pale avèk Alexander Galvez, piske talè a nan jounal Le Nouvelliste nou wè premye minis lan ki te pale de demand dominiken yo fè otorite ayisyèn yo pou yon kolaborasyon pou kapab rive kapab rive libere mesye yo. Men avan sa, minis defans dominiken an li te di ke se otorite ayisyèn yo ki te fè yo demand lan fòmèlman. Donk nou pa konnen ki kote demand lan te soti avan, men sa ki sèten dominiken yo ap swiv de prè sa k ap pase ann Ayiti a, e ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn yo yon ti kras enkyete de reyaksyon dominiken yo kapab genyen pa rapò a jan sitiyasyon sa kapab tounen. Alexander Galvez, ou se zye nou an Repiblik Dominikèn, èske genyen de kwa vrèman pou Ayisyen k ap viv lòt bò a pè pa rapò a sa k ap pase a nan istwa de peyi, èske sa rive deja kote yon dominiken te gen yon pwoblèm ann Ayiti e dominiken yo lòt bò a te vanje Ayisyen yo? Li trè minim, li trè minim lè l pase, men wi sa konn pase men li trè minim, men leta dominiken toujou pran sa an chaj pou bay Ayisyen yon pwoteksyon. Men m ap envite tout Ayisyen, ebyen le 22 fevriye, jounal Diario Libre, tande sa l di, m ap di an espanyòl pou y al chèche jounal la. Sa l di, República Dominicana, RD, manda equipos antiterrorismo a rescatar dominicanos en Haití. El ministro de Defensa será apoyado por el DNI, por la J2, la G2 e informaciones de haitianos. M ta vle nou chèche jounal sa, 22 fevriye, pou nou tradui l. Sa blan di. Ok, sa vle di ke li di la a se Repiblik Dominikèn voye ekip antiteworis pou reskate Dominiken yo ann Ayiti. Li di voye, sa vle di ke deja l ale deja. Se nan men jounal la, Diario Libre, se sa l di 22 fevriye. Wè, manda, manda. RD manda equipo. Sa vle di manda sa li voye, sa l ale deja. Men ki repitasyon jounal tankou Listin Diario lòt bò a? Èske lè li bay on nouvèl, se laverite, se pawòl levanjil? Se laverite. Se laverite. Se yon jounal ki trè respekte Santo Domingo, trè respekte. Ok? Jodi a la, kisa n ap chèche? Ayisyen yo vrèman vre, yo enkyete. Alò gen anpil nan yo, pa egzanp Ayisyen ki kretyen yo, ap priye, ebyen pou sa ta fini amikableman, e wi, y ap priye, men e gen enkyetid tou o nivo fwontyè yo tou, pa bliye e kanmenm fanmi dominiken yo, e yo mande leta, bon palman dominiken jodi a gen pou entèvni sou dosye sa, yo pa entèvni, alò e enfòmasyon ki tonbe a se ke yè aprè midi. Non, èske se yon konfimasyon jounal la fèt oubyen se yon rekòmandasyon? Non, konfimasyon. Lè w devan sitiyasyon sa yo, Guerrier, e menm nan près ayisyèn nan, e gen de bagay ki konn rive, e donk, souvan, ou vin santi ke gen emosyon k ap degaje. Paske lè dominiken an rete lakay li pou l tande ke yon ti fiyèt 5 an, Sèl krim li fè, ni nan lakou kay manman l, nan Dèlma, nan Matisan 15, yon machann pistach ki deja pa wè byen, ki gen yon zye sèlman l pa menm wè byen ladan l, epi nèg a moto pase pran ti lèzanj sa a. Al mande malerèz lan, lè l al kouri dè pitit li, yo mande l nimewo telefòn li, li bay li. Lè yo rele podyab, yo mande l 4000 dola ameriken ke li pa ka jwenn. Aprè yon semèn, li pral jwenn kadav pitit la toufe sou pon bri a. Men lè yon lòt pèp ap tande yon aksyon barbar konsa, se yon fòm de sovajri primitiv. Bon, se pire que la sauvagerie primitive. Sovajri primitiv lan pa t rive nan nivo sa a. Men, lè sitwayen peyi sa a, Guerrier, tande ke frè l, menm san ak li, nan men menm gwoup moun sa yo, c'est sûr ke jounal la ka pran dè pozisyon pou l mande ak otorite peyi l yo. Èske nan tradiksyon, èske w pa tradui, èske nou jwi de yon bòn tradiksyon, èske se konfime l konfime desizyon an pran oubyen yon rekòmandasyon jounal lan, paske pifò jounal sa yo konn angaje yo dan dè zeditoryo fas avèk deriv oubyen lè peyi yo nan yon sitiyasyon vrèman grav, Guerrier, yo konn pran dè zangajman dirèk. E jounal la, li ekri sa ke Leta ba li. Sa vle di ke se pa yon jounal k ap voye monte, se pa yon medya, men se yon jounal ki gen yon karaktè nasyonal, an palan de Diario Libre. E ankò, yè aprè midi, minis defans dominiken an, Eddy Amolfa, ebyen, li di konsa, Ayiti, Haití le pidió ayuda a RD para liberar a los dominicanos secuestrados. Ayiti mande èd a Repiblik Dominikèn pou libere 2 Dominiken yo ki sekwestre ann Ayiti. Se sa minis defans lan di yè aprè midi. Sa vle di, mwen envite pèp. isit, nou di se yo ki mande. Mwen envite, sa vle di gon kote ka bay manti la. Mwen envite pèp ayisyen sa a li jounal yo, tradui yo sou Google pou nou wè paske gen defwa si nou pa li yo, nou ka di moun. Se sa k fè majorite nouvèl yo, nou poste yo nan pati kontanporan la, nou poste yo an espanyòl. Donk sa w vle di, entèvansyon ke w te rasire w nan entèvyou sa ke w t ap bay konfrè nou, Valery Numa, e konfrè nou nan Mega, se an fonksyon de sa k t ap sòti nan jounal yo. Sa jounal la bay, se sa ke nou di, nou menm nou pa ogmante bagay. Kounye a, la pwoblèm gen pou Ayisyen yo, Pierre René, reyèlman, pèp dominiken an ap gade Ayisyen yo. Non sèlman e Ayisyen an itil Dominiken yo, fò m di w tou jodi a la, Ayisyen itil Dominiken tout kote. Bon, si n ap pran depi nan fwontyè, n ap wè mache yo. Pa egzanp, se Ayisyen ki achte nan men Dominiken yo, a plizyè milyon pèso ap achte chak jou, Ayisyen sa k ap soti tout kote fin achte fwontyè a, wi, yo enkyete, e se sa k fè tou, Ayisyen sa yo, gen yon menm asosyasyon powèt ayisyen e aktè ayisyen, ebyen, ki fè yon nòt soti nan jounal Diario Libre tou, yo mande, ebyen, pou sa sese, yo mande pou Ayisyen yo pran rezon e fè Dominiken tounen lakay yo. Sa vle di gen yon enkyetid o nivo de Ayisyen yo, men tou, yo apiye lapolis ayisyèn nan, gouvènman ayisyen, ki di, ki enfòme laprès dominikèn ke yo menm y ap fè tout efò pou yo bay Dominiken yo sen e sof. Kounye a la, sa ki vin gen tou, Dominiken ap gade nou. Plizyè nan nou, kèlke nan nou, pa egzanp, lè nou ale Santo Domingo, kisa n al fè? Se siman n al vann avè, n al negosye avèk fè. N al negosye. Sa vle di, yo pa wè nou menm, nou anboche peyi a. Non, konsiderasyon sa yo, petèt n ap fè yo pita. Ann rete nan enfòmasyon yo antanke tèl. Pa egzanp, semèn sa a, gen yon altèkasyon nan nivo liy fwontalyè la, kote gen yon sòlda dominiken n aprann ki tiye yon Ayisyen. Èske sa gen pou wè avèk sitiyasyon sa k ap pase la? Sa, wi, sa, bon, se pa li menm sa, paske se yon Ayisyen, militè dominiken an te mande l pou l fè yon kanpe, epi Ayisyen an pa dakò, epi sovajman Ayisyen an pa avè l, epi militè a genlè. Selon militè a, Ayisyen an ta rale yon kouto sou li epi li menm li reponn li avè yon bal, e nan, m ap pale nan fwontyè Dawonn nan, li tire l. Ankò, laprès dominikèn, ebyen, e yo kondane zak sa, menm lame konn kondane sa tou, paske se pa lafòm nan, ofèt, resevwa Ayisyen avè yon bal nan tèt ou yon bal nan kou, se nan fòm sa pou ta reponn li. Kanmenm, gen yon etid k ap fèt, kanmenm gen yon envestigasyon k ap fèt, men jodi a, ankò, Repiblik Dominikèn, pandan mwen nan pale la la, gen pwoblèm plis ke Ayiti. Pwoblèm pa nou jodi a se kidnapin, men yo menm tou gen pwoblèm de koripsyon, yo gen pwoblèm kowona k ap manje yo anpil, men pèp ayisyen sa, pèp ayisyen, pa bliye Sendomeng genyen 1 milyon 900 mil e kèlke ayisyen k ap viv an Dominikani, ki manje chak jou nan peyi a, k al lekòl, k al nan inivèsite, e ki fè, k al nan jaden, ki tout kote. Sa vle di ke yo menm, kisa yo wè, bon, se yo ta vle ke sa fini nòmal, sa fini trè byen ant 2 pèp yo, paske Ayiti ak Repiblik Dominikèn, yo kondane jiskaske Jezi vini, jiskaske lemonn vini, Ayiti ap toujou la, Sendomeng ap toujou la, men tou lè de nan chak bò pa yo, yo ta renmen sa fini byen, men yo menm tou Pè Enel, y ap gade jan n ap viv, jan n ap trete moun tou, y ap gade jan n ap trete frè nou, sè nou, sitou nan fwontyè yo, yo gade kòman nou ye, e yo menm tou ta swete ke Ayiti yon jou chanje. E maten an lè w ap gade sa w wè nan jounal la, w ap gade nan la SETA, e jounal sa pale w, yo, e diplomasi ayisyèn nan tou nan moman sa, li fè pale anpil de li an Dominikani, gon yon chanjman pa rapò a jan otorite yo ap fonksyone lontan, gon chanjman. Sa vle di vin gon nouvote nan diplomasi ayisyèn nan, ki nòmal, wi, w ap wè jodi a la ou gon anbasadè k ap pale de peyi Dayiti, konsil yo vin chanje, sa vle di gon chanjman o nivo diplomasi ayisyèn nan. E se sa yo ta renmen tou, men pa kont, gen anpil Ayisyen tou k ap priye e pou ke sa fini nòmal, paske yo pa ta vle e ke Dominiken yo gen anyen, e nan bò kote Ayisyen yo tou, kan Dominiken tou, yo ta vle tou, Guerrier, ke tout sa yo fini pezibleman, paske nan moman kote y ap pale avè w la, Pierre Renel, gen anpil presyon, anpil presyon pou fanmi dominikèn nan ki gen pitit li an Ayiti, men tou pa bliye yon manman ki gen pitit li nan men yon etranje ki pa ka wè l, li ka fè kenpòt bagay, men kanmenm gen yon ti pè, gen yon ti panik, Pierre Renel, lakay Ayisyen yo e nan kapital la. Wi, Galvez, petèt ou ka tou pote presizyon an, e yon sitwayen di ke ou di pa gen kòripsyon Sendomeng. Non, Ayisyen gen nan mal tande. Kòripsyon an Dominikani se yonn nan kriz k ap afekte Sendomeng jodi a la. Mwen sot di jodi a la, yè pa egzanp, ou gen PEBCA ki anvayi la Cour des comptes paske kòripsyon tèlman fò Sendomeng. Okontrè, nan moman kote n ap pale la, nan moman de kowona, ebyen yo fenk dekouvri plizyè manm nan ministè sante piblik dominikèn nan, ebyen yo deja sou lè bawo paske yo te vle fè 600 pousan ebyen sou chak sereng ke y ap vann leta e leta oblije anile tout e apèl dòf dacha sa yo paske gon kòripsyon. Kòripsyon tèrib Sendomeng, dayè n ap wè plizyè moun arete Sendomeng, pami yo e frè ansyen prezidan Danilo Medina avèk tout sè l, gen otorite nan leta aktyèl la ki arete, ki sou lè vewou lajistis dominikèn. Sa vle di ke Abinader ki kontinye ebyen ap mare moun dè gwo reken e pa bò isit la tou bon nou ta pran egzanp, nou ta pran egzanp gen yon pakèt reken ayisyen k al mawon Sendomeng tou e nou ta tou mande Abinader pandan l ap fè yon ti pakou ebyen retounen reken yo an Ayiti mare yo ou konprann men gen yon pakèt reken an Ayiti ki mawon Sendomeng tou e lajistis ap rive sou yo kanmenm. Èske se premye fwa yo kidnape yon dominiken an Ayiti? E se pa premye fwa. Se pa premye fwa, paske pa bliye Duvalier te oblije ba l manti pou yonn nan moun men dwat Trujillo ki te rete apre Trujillo te asasinen Trujillo, li te vin Petyonvil e alepòk yo te di ke konsil la yo te tiye nan restoran Petyonvil, se pa vre. Ebyen 61 an apre, yo jwenn misye avèk yon nasyonalite perivyen e jiskatan misye an vi toujou. Sa vle di ke te toujou gen yon manti, te toujou gen pwoblèm ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Men fò m di w tou, moun, si w ap gade jounal Diario Libre pa egzanp, w ap wè yo toujou mete yon ti akotis, pa egzanp, afè de Repiblik Dayiti e de la Dominikani. Men tou nan mwa sa sitou, mwa fevriye a la sitou, y ap montre w kòman Ayisyen te fè, lame Ayiti te fè. Men pa t janm pa t gen kesyon. Ayiti te toujou ede Repiblik Dominikèn, menm nan dè moman lè pi difisil. Pa egzanp, se Ayiti pandan 2 fwa ki restore. Pa bliye se ou gen yon prezidan, ansyen tankou Ulysse Herault, Gregory Luperón ki restore lame dominikèn, e Gregory Luperón se ayisyen ke l ye, Ulysse Herault se ayisyen ke l ye, Trujillo se ayisyen ke l ye, Balaguer se ayisyen ke l ye. Sa vle di ke Ayisyen an Dominikani toujou okipe de grann pòs ou pa ta imajine. Ou pa ta imajine, men se yonn nan rezon ki fè m di w, gade byen pou w wè. Se nan, an 1934, pa egzanp, ou te gen yon epòk kote se Trujillo e Stanley Vincent se kouzen yo te ye. Nèg yo te kouzen. Se prezidan chak bò, tou lè de bò. Men sa istwa pa nou di pou sa, yo pa janm di anyen. Men Dominiken yo menm, tout trete w siyen avèk yo, ou wè nan moman sa la, y ap etidye tout. Pa egzanp, a dènyèman m te di w sa, y ap etidye trete de 9 oktòb 1984, 2074 la, ant 2 peyi yo. Se sa k fè nan ka sa ou wè, pa egzanp, Youri Chevry, li oblije jwenn yè, pa egzanp, li, yo ta dwe bay azil la, non, men ou wè, se prizon siveye yo mete l, sa vle di ke gon tout yon etid k ap fèt. Dominikani, tout trete siyen avè Ayiti, e nan moman sa, yo toujou ap gade sa. E Alexander, ann tou fini la, paske nou pa pral retounen ankò a ti koze nan panyòl la. E ou te pale nou de deklarasyon sa prezidan Abinader fè konsènan dominiken yo kidnape yo, kote li di kèlkeswa kote yon dominiken ta twouve l, gouvènman dominiken an p ap lage l. Donk se sa l di pandan yon entèvyou. Donk li t ap fè alizyon a sitiyasyon ki rive dominiken yo ann Ayiti a. Donk kòman yo antann akonpanye, kisa fòmèlman li di nan deklarasyon an tèm dakonpayman pou pèmèt ke dominiken ki kidnape ann Ayiti rive libere? Bon, si w ap pran mesaj prezidan, li di w kèlkeswa kote dominiken ye, Leta ap akonpanye l. E si w ap pran tou mesaj minis defans lan ki di Ayiti mande èd, la ou ka fè yon analiz ou menm, w ap wè sa vle di la. Sa di gon pawòl yo pa di. Sa vle di ou wè, sa prezidan di a se youn. Sa yo pa di a, sa li, ou konnen l ou menm? Non, m pa konnen l, men ou menm kòm yon jounalis veteran, Bob kòm yon veteran, Guerrier tou, e oditè yo tou, kapab wè mesaj yo vle pase a la. Non, li di l an espanyòl epi ou konnen yo tou. Non, non, ok. Ou ka li atravè lè liy. Non, mwen di w, prezidan Abinader di, kèlkeswa kote yon dominiken ye, Leta dominiken p ap lage l. E yè aprèmidi, minis defans dominiken an, pandan ke li te vin al siyen yon kontra avèk yon depatman entènasyonal pou ke yo ka bay polisye yo avèk militè yo bous detid, ebyen li di a enfòme nasyon dominikèn nan ke yo menm Ayiti mande yo èd. Sa vle di ke pa rapò a èd ke li di Ayiti mande yo a, èske minis defans la manti avèk nou pa konnen, men li t ap osi enbesil pou yon minis defans ebyen ap fè manti sou Ayiti, kote li di Ayiti mande èd, tandiske premye minis lan di w li pa okouran, o, se pa vre. Ebyen, la ou wè gon pawòl la, gon mesaj k ap pase la ke nou menm nou pa konnen. Minis defans lan li mande tout dominiken k ap vin ann Ayiti yo pou yo pridan. Kisa w ka mande on Ayisyen ki prale koulye a an Repiblik Dominikèn? Bon, Ayisyen an pa gen pwoblèm Sendomeng jiska kounye a la. Li pa gen pwoblèm Santo Domingo, e si w vle gade maten an pou wè w ap pral. Non, gen kowonaviris. Non, non, talè. Alò, m ap pale w, non, m pa te nan kowonaviris avè w. Mwen rantre w de sosyalman, Ayisyen Sendomeng kounye a pa gen pwoblèm. Pa egzanp, si w vle gade sa pou wè, ou pral Pedènal, ou pral Dahavoun, tout kote w ap wè Ayisyen mache libreman. Kounye a, sa k vin genyen, gen yon tansyon o nivo kapital la pa rapò a kote fanmi moun sa yo rete a. E la a tou, mwen di w, lapolis touristik, lapolis kominotè, ebyen, ap siyone zòn nan pou sizoka ke. Men, sa pa vle di gen anyen jiska mentnan. Ayisyen an, li menm, li pa, sa vle di ke la, kòm lagè avèti pati kokobe, ou menm ki gen kokobe, ou mete kò w yon kote, men sa pa vle di gen okenn menas. Sa vle di ke jiska kounye a m ap pale la, pa gen okenn menas pou okenn Ayisyen Santo Domingo nan moman ke n ap pale la. An nou fini pou w ka ale nèt, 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 nèt. Ou te vle fè yon konparezon pou nou ant 2 vil ki sou zile a, ou te chwazi Kafou e lès Santo Domingo. Poukisa? Egzakteman, paske nou chwazi 2 vil sa, paske se 2 vil sa ki akote kapital yo. Paske si n ap pran Kafou, nou pran Santo Domingo Este. Bon, Santo Domingo Este, nou wè Abinader, nan 6 mwa ke gen la, li gentan fè yon envestisman de 500 milyon peso, kote yo mete yon anèks inivèsite e la UAS nan Santo Domingo Este, pou yo evite Dominiken ki nan zòn sa pa oblije janbe kapital la, swa nan tren o teleferik, oswa nan machin, yo tou ap rete lakay yo. Ou wè ke ou gen la CAS dominiken ki mete dlo, ou wè yo ogmante efektif polisye, efektif lame, e ou wè yo mete plizyè sant touristik, plizyè sit kiltirèl pou timoun yo. Men lè n ale Kafou, pa egzanp, Kafou, ki se la, tou prè nou la, lè nou rive Kafou, nou wè yon sant kiltirèl, ebyen, ki an konstriksyon. Ou wè sa, men lè w ap gade eta zòn nan, e nou wè ke, pa egzanp, mwen di w 6 mwa Abinader monte nan pouvwa, li gentan voye, li gentan ofri 500 milyon deja an kou pou Santo Domingo Este, men e poutan Kafou, pa egzanp, prezidan Jovenel Moïse te ofri yo asfalt, ok? Te pwomèt yo. Te pwomèt yo depi 3 zan. E ankò, w ap gade sant de chaj fatra, sant de chaj fatra ki gen Santo Domingo Este a, ou wè Leta dominiken pran an chaj. E an Ayiti, deja, men sa nou chèche konnen, ok, ok, sant de chaj e fatra kote Kafou a la, ou wè, e menm yon eskavatriz, e lameri pa genyen. Vwala ke lameri a, ebyen, pa ka pran chaj, an chaj sa yo rele sant de chaj la. Jodi a la, ou wè gon lese ale. Gade eta wout ray la kraze, w ap gade kòman tout sa yo fèt, men ou pa wè yon envestisman Leta. E ankò, sa n ap di ankò, gwo antrepriz yo ki Santo Domingo Este a, tout peye taks. Jodi a la, lameri, m ap ba w nouvèl sa, lameri Kafou bloke kont DINASA, bloke kont sòl paske yo gen 10 an yo pa peye enpo lokatif. Ok, lekòl yo pa peye taks, bòlèt yo pa peye taks, sa vle di leta Kafou a, e minisipalman, ap viv yon eta dramatik. Nan lameri Kafou gen 9 mwa pa peye, Santo Domingo Este, ebyen yo peye yo chak mwa. Sa vle di si w ap konpare 2 pèp sa yo, w ap wè Kafou ki lage pou kò l, men w ap wè Leta dominiken an, prezidan Abinader la, ebyen ki pran Santo Domingo Este, ebyen y ap rekonstwi, y ap fè vil la pi gran, men lè w gade Kafou, premyèman dlo a pa la, kouran pa la, moun yo ki gen biznis nan Kafou yo pa peye taks yo.